N ap di yon gran bonjou e yon gran bonswa a chak grenn nan nou ki pral gade videyo sa. Enben, e sa k rive a la a wi. Madan Maniga, pliske te gon bann moun ki te gen respè pou Maniga etan kòm yon entèlektyèl, Madan Maniga li menm vin pase pou pi bon, kòmsidire se li k ka al ranje phtk. Ou pa konprann? Kounye a l pral antre l fon sèl avè phtk k ap kraze yon peyi enpi tou l di w konsa, o, li pral bay solisyon. Ki solisyon ou ka bay nan mitan yon gwoup gang ki deja ap travay pou entènasyonal k ap kraze yon peyi? Si w te wè Ariel ki te la a deja, ou te wè l te fè dè zefò, se abouti l pa t ka abouti avè yon rezilta, piske l pa t gen moun alantou l. Ou ta di oke, ou pral sipòte l. Ou al antre nan mitan yon valè moun ki te deja pa t gen volonte pou ranje peyi. Alò ou menm sèlman pral bagay li? Ou pa wè m pa fout di w moun yo he dè e visye yo ye, he dè pati pa yo yo ye. Madan Maniga pa t sipoze antre la. Ou konprann?